émission à caractère éducatif, dont l'objectif est de vous éclairer sur les sujets tels sciences, technologie, culture, santé, psychologie, éducation, agriculture, environnement, entrepreneuriat, l'art, politique et l'histoire. J'apprends, c'est tous les dimanches sur Planète X, Bel. Bonsoir à tous et à toutes. Bienvenue à l'émission J'apprends. Vous êtes sur Planète X 95.9 FM stéréo. Aujourd'hui, on va parler du célèbre écrivain Napoleon Hill. Anpil moun ki konn tande pale de ekriven sa, du célèbre écrivain américain. Ebyen, jodi a nou pral pale de sa, ki se yon ekriven ki pale sou sa yo rele devlopman pèsonèl. E jodi a, nou pral pale de devlopman pèsonèl, paske se yon bagay ki enpòtan nan lavi chak moun k ap viv. Nou pral pale de liv ke Napoleon Hill ekri, e premye liv ke li te ekri, nou pral pale de sa, e n ap fè yon ti pwen, e n ap eseye fè yon ti analiz, e answit pou nou wè, pou nou fè yon konparezon e antre nan epòk ke Napoleon Hill t ap ekri, ki se te an 1928, avèk epòk kounye a, ebyen, n ap wè ke pa vrèman genyen twò gwo bagay ki chanje, men kanmenm se jis e reyalite yo ki pa menm, men genyen bokou plis opòtinite nan epòk sa. Nan liv li yo, Hill pale sou sa yo rele pouvoir de l'esprit, pouvwa ke espri a genyen, e wòl kwayans lan jwe nan siksè pèsonèl. E Napoleon Hill te deklare konsa, li te di, Tout ce que l'esprit de l'homme peut concevoir et croire, il peut l'accomplir. E pawòl sa a te rann li trè selèb. Napoleon Hill ki se, jan n sot di talè a, ki se yon Ameriken ki fèt nan ane 1883, 26 oktòb 1883, epi li mouri 8 novanm 1970, e li se yon otè ameriken sou devlopman pèsonèl, e majorite liv ke Napoleon Hill te ekri, se sou sa yo rele devlopman pèsonèl, e èv ki pi selèb ke moun yo konnen, ki se Réfléchissez et devenez riche, ke yo konnen tou sou tit sa a, Pensez et devenez riche. Se youn nan liv ki te plis vann atravè lemond e nan listwa li te vann apeprè de 60 milyon degzanplè. E pou m byen di w ke Napoleon Hill se yon otè ki trè selèb e si nou menm nou eseye ale sur le net, sur YouTube, e n ap wè gen anpil moun ki pale de Napoléon paske li chanje lavi anpil moun e li se youn nan moun tou ki te kotwaye e anpil milyadè dans le monde e nou pral avanse pou nou pale plis de Napoléon Hill. Gen yon fraz ki di, Chaque grand chemin de fer, chaque grande institution financière et chaque entreprise d'affaires a commencé dans l'imagination de quelqu'un. Hill t ap fè referans ak yon gwo chèn magazen ki vann a ba pri Ozetazini e ki te rele F.W. Woolworth Company. Se te yon konpayi ki te konn vann a ba pri e pwopriyetè konpayi sa a te vini yon miltimilyonè akoz ke li te devlope nan imajinasyon l, li te reflechi byen e li te mete sou pye yon chèn de magazen atravè tou le peyi, atravè Etazini, pou te vann de pwodui a ba pri. E bagay ke nou menm isi, nou pa janm eseye mete sou pye pou nou genyen de chèn de magazen ki ap vann a ba pri, piske nou konnen ke nou ann Ayiti gen anpil, majorite popilasyon li pòv oubyen li p ap ganye anpil. Enben, si te genyen yon antreprenè ki te mete yon chèn de magazen konsa, a ba pri, e atravè tou le peyi pou moun kapab achte a nenpòt ti kòb ke yo genyen, enben, li t ap petèt youn nan miltimilyonè ann Ayiti. Enben, e F.W. Woolworth Company se youn nan konpayi ki te Ozetazini ki te mete sou pye, e nan epòk ke Napoleon Hill t ap ekri, enben, li di ke konpayi sa a, avan ke yo te mete l sou pye, enben, moun sa a, li te devlope sa yo rele imajinasyon. Se yon rezon pou m di w ke nou menm ann Ayiti, nou pa nou pa aprann imajine oubyen nou pa aprann reflechi avan ke nou mete sou pye yon antrepriz oubyen nenpòt lòt bagay ke nou te kapab mete. E se youn nan rezon tou pou m ankouraje yon moun ki gen yon rèv ke jan Napoleon Hill di l, si ou devlope sa nan lespri w, si, paske espri a gen anpil pouvwa ladan l. E si w devlope sa nan lespri w, si w imajine sa, si w mete sa sou papye, si w fè plan, se si ke li kapab reyalize, pa janm gen anyen ki twò gran. Rèv pa janm twò gran pou l reyalize. Il suffit ke ou genyen disiplin, paske pi devan ou pral wè ke pou w kapab reyalize de grandes choses, enben fòk ou mete disiplin nan lavi w. San disiplin, anyen nan sa w imajine yo oubyen anyen nan sa w te kreye yo p ap kapab vini yon reyalite. Napoleon Hill fè w konnen ke imajinasyon an li enpòtan pou w kapab fè de grandes choses, pou w kapab ranpli de grandes choses, e disiplin nan li tou li enpòtan, e espri an genyen anpil pouvwa. Tout sa espri a panse, enben, li kapab reyalize l. An nou fè yon ti pale de kiyès Napoleon Hill ye. Enben, Napoleon Hill fèt nan yon ti kay. Lè m di nan yon ti kay, nan yon ti kay ki trè modès, ki fèt an bwa, bò kote yon rivyè, nan yon konte yo ke rele Wise, nan eta Virjini. E lè misye te gen 10 an, manman misye vin mouri. 2 zan aprè, papa misye te vin remarye ankò. A moun ke papa misye te vin remarye an, li wè ke ti Napoleon, ki te gen nan epòk la 12 an, enben, yo wè ke misye gen anpil potansyalite nan ekri, enben, kisa l fè? Li achte yon machin a ekri pou fè Napoleon kado. Depi lè sa a, rèv sa a Napoleon te genyen pou l te ekri an, li vini ogmante, li miltipliye. Se sa k fè li enpòtan ke si ou gen yon timoun lakay ou, ou wè ke se mizik ke li renmen, enben, si ou kapab achte yon enstriman de mizik pou li, se fè l pou omwen li kapab avanse, pou li kapab grandi avèk rèv sa a, epi pou l kapab fè rèv sa a vini yon reyalite. Si se foutbòl ke timoun nan renmen, ou kapab toujou ankouraje li e pou pèmèt ke li fè plis efò e pou li kapab, ou pa janm konnen pi devan li kapab youn nan meyè jwè di mond, ou pa janm konnen. Menm jan avèk anpil jwè ke n ap tande kounye a la, n ap pale de Mbappé, men si n ap gade istwa Mbappé, si n ap gade istwa Messi e Cristiano Ronaldo, w ap wè se de timoun ki depi tou piti ke yo te genyen lanmou foutbòl la nan yo, enben paran yo pa t rete chita gade, men yo te ankouraje yo, pwobableman yo te achte balon ba yo pou yo kòmanse toke balon, enben ki fè ke yo te kapab vini yon gran foutbolè atravè lemond pou bay tout moun plezi. Enben se menm bagay la tou, lè manman Napoléon vin mouri a laj de 10 an e 2 zan aprè, aprè papa l fin marye, enben bèlmè a te wè ke gen yon potansyalite nan Napoléon, enben kisa li fè? Li achte yon machin a ekri, li bay Napoléon pou li kapab kòmanse ekri. E a laj de 13 an, Hill te deja kòmanse karyè ekriven li. E misye te kòmanse ekri nan kèlke jounal lokal. An 1908, gen yon jounal, yon magazin ki rele Bob Taylor's, ki bay misye yon djòb pou li te kapab ekri sou pakou reyisit pèsonaj selèb. E selon Hill, selon sa l di nan ekri l yo, enben li di premye pèsonaj ke l te rankontre nan kad travay li se te miltimilyonè Andrew Carnegie ki te vini pa lasuit mentò li. Enben Andrew Carnegie ki te yon miltimilyonè, ki te yon antreprenè ki te trè selèb nan epòk lan, enben se premye moun ke Napoleon Hill te rankontre kòm pèsonaj selèb nan misyon ke Bob Taylor's te ba li pou li, magazin te ba li pou li fè a, enben se premye moun ke li te rankontre se Andrew Carnegie, li menm ki te genyen deja yon enfliyans nan mond de l'entrepreneuriat. A lèd de Andrew Carnegie, gen anpil pòt ki pa t ka ouvri pou Napoléon. A lèd de Andrew, li te arive ekri de moun tankou Henry Ford e Thomas Edison pou te kapab, pou Napoléon te kapab gen aksè pou l poze yo kesyon, pou l kapab fè obsèvasyon ke li te fè a, pou l te kapab fè misyon ke Bob's Taylor Magazine te ba l fè a. E yo di ke nan ekri li, yo di ke Napoleon Hill te pran anviwon 25 an avan ke li te fini pa ekri liv sa epi li pibliye liv sa an 1928 sou tit Les lois du succès. Napoleon Hill, nan tout obsèvasyon ke li t ap fè selon misyon ke jounal la te ba li e avèk mentora Andrew Carnegie, misye te arive tèmine avèk tout entèvyou, tout obsèvasyon ke li t ap fè yo. Li te fini pa pibliye premye liv li ki se Les lois du succès. Nou pral pran yon ti kout poz epi n ap tounen touswit aprè. Nou pral tande yon mizik de Barikad Crew, Pa Sispann Reve. M panse ke mizik sa li gen anpil bagay ke li di ki moutre ke rèv pa janm twò gran pou kapab reyalize. Bondye pa voye w sou tè sa san misyon. Pa di ou pa gen don. Plen egri k ta renmen w dekouraje, abandone. Ret fokis. Kontinye travay, travay, pa gen ranse. Menm si w echwe, reeseye, releve, pa sispann reve. S on sistèm yo enplante nan may ou pou fè w kwè ou se yon byen mèb, detwi tout plan batay ou. M kwè nan ou, m wè nan ou tout sa ki pozitif. Evite ou tout lougawou gen ide destriktif. Chimen siksè chaje pikan bat pou ou pa pye atè. Konnen li lè san pèdi tan fè tout sa w genyen pou fè. Pa kite lavi a mennen w tankou ti bato. Si w pa genyen rèv monchè w ap kite po. Konnen ke lavi baze sou plizyè pwen. Se ou menm ki pou chwazi sa ki fè w byen. E sitou, ki ka itil ou pou demen. E aprè tou, pou se pa moun ki ap ba w men. Pa panse travay w ap fè a s on pèt de tan. Dwe toujou goumen pou sa w kwè a toutan w vivan. Pou w ka sòti nan mizè a, pa gen lòt jan. Se disiplin, detèminasyon, w ap jwenn chanjman. Menm lè w bloke, kwè mwen, fò w toujou kontinye. Ou dwe travay san fen pou rèv ou pa gache. Pa sispann reve, rete pi devwe. Toujou lite, prensip lavi an se sa l ye. Poukisa w ap viv si w ap viv san vizyon? Men pouki w nan lit si w nan lit san misyon? Pa gen pwogrè san objektif, fò w travay di, fò w veyatif. Fò w di Bondye mèsi pou lavi a li ba ou. Pran l nenpòt jan li vini pou yo pa gad anba ou. Lè w tonbe aprann leve konsa w ap prepare erè w. E atann ou se ou menm menm k ap vini jwi nan bonè w. Ou libè e se yo menm ki t ap ri nan malè w. Antanke powèt dè ri, m vini lage pwezi m pi mal ke chèf la nan men m w ap pran mwen kenbe fizi m hip hop man se fason m bouje ak zanmi m lè m rap man s on fason pou m degaje lespri m kont tout krim pou koulè po m viktim se ti nèg senp men lè mwen rap moun krezi moun k ap souzestime moun se moun ak ti mantalite pa paske m se nèg pòdjèk pou ban mwen nenpòt chay pote. Nou pap janm sispann reve, nou pap janm bouke lite. Nou gon jenès pou n edike, fòk nou pwofite. Pap janm sispann reve, nou pap janm bouke lite. Nou gon jenès pou n edike, fòk nou pwofite. Menm lè w bloke, kwè mwen, fò w toujou kontinye. Ou dwe travay san fen pou rèv ou pa gache. Pa sispann reve, rete pi devwe. Toujou lite, prensip lavi an se sa l ye. M reve yon jou peyi a ap mache, vwa jenès la ap pase. Si pèse se rèv pa w li ye, ret konfyan, l ap reyalize. Pa kè de imilyasyon w ap konfwonte. Jodi a ou bon, men yon jou w ap fon monte. Nan tèt ou patizan, m vle pou ka kwè w ka fè menm lè ou ta wè pwòp zanmi w di ke w pa kapab. Fè ou eseye konprann ke w pa valab. M ap di w, pa okipe yo non. Menm nou menm gen de moun ki pa jije nou gen yon rèv ke w pa ka bloke. Yes, rèv yon jèn yo pa ka bloke l. Yes, di yo non nou se avni an. N ap toujou reve bote lavi an. Menm lè w bloke, kwè mwen, fò w toujou kontinye. Ou dwe travay san fen pou rèv ou pa gache. Pa sispann reve, rete pi devwe. Toujou lite, prensip lavi an se sa l ye. Menm lè w bloke, kwè mwen, fò w toujou kontinye. Ou dwe travay san fen pou rèv ou pa gache. Pa sispann reve, rete pi devwe. Toujou lite, prensip lavi an se sa l ye. Pou nou kontinye avèk Napoleon Hill, m ap di ke Napoleon Hill mouri 8 novanm 1970, apre yon long karyè ke misye pase ap ekri. Misye ekri anpil liv, nou pral eseye wè bibliyografi a talè. pou nou di w liv ke Napoleon Hill ekri ki sou devlopman pèsonèl. M ap di moun ki nan 42 82 a, se ekri pou li ekri, se pa rele, se ekri pou li ekri sou 33 33 15 70 lan. E answit, misye te bay, misye fè anpil kòb nan kesyon bay de konferans, anpil inivèsitè oubyen anpil moun ki fè de karyè oubyen ki te pase minis oubyen ki fè de eksperyans, malerezman yo pa bay jèn nan, yo pa pataje avèk jèn yo sa ke yo, eksperyans ke yo te fè a e ki erè petèt yo te ka fè nan lavi yo oubyen ki kote yo te jwenn de obstak. Men pou jèn k ap vini an pou kapab konnen ki kote pou yo mete pye yo. Malerezman sa pa fèt, men anpil gwo ekriven, anpil gwo filozòf atravè lemond, enben, yn fwa ke karyè yo fini, men kisa yo fè, yo bay yon pati nan vi yo ap bay de konferans, dèfwa se gratwi, men dèfwa tou se peyan pou bay de konferans atravè tou le peyi, bagay ke nou pa wè. Gen anpil moun ki fè l, men m twouve ke manke genyen moun, paske gen anpil moun ki te okipe gwo plas nan peyi an, manke bay de konferans, manke mache pou eksplike jèn nan ki jan yo te fè oubyen ki fason ke yo te itilize lè yo te jwenn avèk tèl obstak, kòman yo te kontoune l, oubyen ki solisyon yo te chache pou te kapab rezoud li. Malerezman ann Ayiti, nou pa jwenn moun ki fè sa. Enben, Napoleon Hill li menm, aprè li te fin pase yon long karyè ap ekri, enben misye te ap ansenye tou epi li bay anpil konferans nan plizyè inivèsite sou sa yo rele la philosophie du succès. E li menm, fò m kapab di li te fè anpil eksperyans pa rapò avèk Edison ke li te gen chans pou li te obsève oubyen pou li te poze de kesyon, e li te jwenn anpil miltimilyonè tankou Andrew Carnegie, ki li menm te sèvi kòm mentò Napoléon, ki te ede l, piske li te wè li te ankò jèn, enben, li te epole l, li te ba li tou de sipò finansye, paske jan de travay sa yo li mande pou fè de depans, enben, Carnegie pa t gen pwoblèm pou li te kapab finanse Hill pou li te kapab ale jwenn, ale rankontre avèk de miltimilyonè, avèk de moun, de lidè alepòk, ki t ap fè anpil pale de yo, enben, ki te pèmèt ke li menm li te kapab ekri liv sou les lois du succès, ki se yon liv enteresan ke m ankouraje anpil moun kapab li. E misye te ekri, gen yon lòt liv ankò ki trè selèb ke anpil moun konnen, ki se Plus malin que le diable. Se yon liv ke misye ekri an 1938, 1 an aprè li te ekri Réfléchissez et devenez riche. Genyen Les lois du succès ke nou pral fè yon ti pale de li talè, nou pral pran kèlke ekstrè pou nou pale de li talè, ki soti an 1928. Genyen Les chemins de la richesse ki soti an 1930. Genyen Réfléchissez et devenez riche an 1937, Plus malin que le diable an 1938, e se liv sa a nou di ki pibliye de fason postim, e se yon liv ki pibliye aprè ke li te mouri, 73 an aprè. Epi La maîtrise de la persuasion, e genyen tou Votre attitude vaut des millions ki soti an 1939. Epi genyen Le succès par la pensée constructive ki soti an 1959, La puissance de la persuasion ki soti an 1970, Accomplissez des miracles ki soti an 1971, ki pibliye osi de fason postim, se aprè li fin mouri. Genyen tou L'autoroute du succès ki soti an 2011, se liv sa pibliye de fason postim. Epi Le succès n'attend pas au boulot ki soti an 2012, ki pibliye osi de fason postim. Men, n ap wè ke yo pale de liv sa yo ki se Les lois du succès, ke yo pale anpil de li. Answit, Le succès n'attend pas au boulot ki soti an 2012, se liv sa yo ke ou ka wè ke yo pale de Napoleon Hill. E gen yon ekstrè de liv sa a ki di ke, À un moment ou un autre, chacun de nous marche à côté d'une mine d'or. Sa découverte dépend de l'investigation et de l'emploi que vous faites de votre imagination. Pou m tounen nan sa yo rele imajinasyon, enben, yo di ke nou chak ki la, nou tout moun k ap viv, M ap pran egzanp Ayiti, tout moun k ap viv sou tè Dayiti sa a, nou chak la ap mache akote d'une mine d'or. Lè yo di n ap mache akote d'une mine d'or, se pa tekstyèlman jan yo di l lan ke gen yon min lò ki bò kote w la oubyen ki anba pye w. Se vre nou konnen ke gen anpil lò ann Ayiti, nou pa rive la. Ebyen, se yon fason pou m di w ke nou menm, pèsonèlman, chak moun pèsonèlman genyen kapasite pou kapab vini rich. Nou genyen kapasite pou nou kapab fè dè eksplwa. Genyen kapasite pou nou kapab devlope tout rèv nou. Men, a une condition, disiplin, imajinasyon, kreyativite. M panse ke sa yo li vrèman enpòtan, se li pou w mete dabò pou w kapab devlope, pou w kapab vini jan w vle a, pou w kapab fè rèv ou a vini yon reyalite. M ap reprann, à un moment ou un autre, chacun de nous marche à côté d'une mine d'or. Sa découverte dépend de l'investigation et de l'emploi que vous faites de votre imagination. Nan menm liv sa a, li di, li poze yon kesyon, li di ke, Quelles sont les faiblesses qui vous empêchent de réussir? Genyen e nou menm, menm lè ke nou gen anpil potansyalite, nou konn wè, si n ap pran yon egzanp senp, nou konn wè ke gen seri de moun ki gen anpil potansyalite, yo ka fè anpil bagay. Lè w ap gade moun sa de lwen, ou di, moun sa ta sipoze yon moun ki te kapab genyen anpil kòb oubyen ki te kapab fè gran siksè. Alò, siksè pa vle di pou gen anpil kòb, ou kapab fè siksè nan plizyè domèn, li pa vle di ke se lajan sèlman pou genyen. Siksè a kapab varye selon kontèks lan, oubyen selon jan moun yo pran l lan. Enben, yo di ke moun ki atenn siksè yo, kisa yo fè? Yo korije sèten pwen fèb de lè pèsonalite avan ke yo kòmanse reyisi. M p ap vrèman pran yon egzanp ann Ayiti, m p ap pran egzanp Ayiti, M prale sou tè etranje, m kapab pran yon egzanp Bill Gates pa egzanp. Se yon moun ki li anpil liv. Poukisa? Yo di ke konesans se nan liv sa chita. Enben, pou w kapab fè siksè, oubyen pou w kapab reyisi nan lavi w, enben, fòk ou konnen, paske ou pa konn tout bagay. Enben, w al chache konnen. E lè w al chache konnen an kounye a, si ou konnen pèsonalite w, ou konnen jan w fonksyone, enben, li fasil pou w kapab korije pwen fèb ou yo. Si ou konnen kiyès ou ye, ki pwen fò w, enben, kounye a w ap kapab korije pwen fèb ou yo. Enben, feblès ki anpeche w reyisi an, enben, se dabò korije sèten pwen fèb. Se vre ke gen anpil pwen fèb ki gen dwa pa ka korije, ki ka amelyore, ki gen dwa pa ka korije totalman, men kanmenm, si ou korije anpil nan pwen fèb ou yo, enben, sa se kòmansman reyisi w la. Reyisit la, li gen dwa selon rèv ou te genyen. Pa egzanp, ou gen dwa reve pou w genyen, pou di ke m ap genyen yon 10, 20, 30 jaden k ap pwodui fwi, pa egzanp, yon egzanp senp m pran konsa, yon egzanp banal konsa. Enben, si ou korije pwen fèb ou yo, ou korije sa ki ka anpeche w genyen jaden, kantite jaden sa w genyen ki ka gen fwi an, enben, sa se deja yon pa vè reyisit la. Reyisit la, li, m kapab kontekstyalize l, se selon sa yon moun pran pou reyisit la. Gen moun ki kapab di reyisit pou li se lajan. Gen moun ki kapab di reyisit pou li se etid. Gen moun ki kapab di reyisit pou li se reyalize rèv li. Enben, chak moun kapab wè reyisit la yon jan. Reyisit la pa oblije pou tout moun menm bagay. Enben, li te bay, li te enimere kèlke prensip oubyen prensipal feblès ki kapab anpeche yon moun reyisi. Li te note yo, ki se entolerans, lè yon moun entoleran, e avidite, avaris, jalouzi, le doute, vanjans, legoyism, vanite, epi tandans a récolter ce que vous n'avez pas semé. Entolerans, avidite, avaris, jalouzi, le doute, la vengeance, l'égoïsme, vanite, enben, se tout bagay sa yo ki prensipal feblès selon Napoleon Hill ki kapab anpeche w reyisi nan lavi. Gen yon pati nan liv la ki di konsa, Si vous ne croyez pas en la coopération, regardez ce qui arrive à un chariot qui perd une roue. Ann pran egzanp twa wòch dife. Enben, si youn nan wòch dife sa yo pa la, li gen de, enben, se si ke ou p ap ka mete chodyè a bouyi. Men se menm jan an tou avèk yon charyo ki pèdi yon wou, enben, charyo sa a, li p ap ka ale a destinasyon. Men se menm jan an, e gen anpil moun atravè lemonn pou yo reyisi, enben, kisa yo fè? Yo kowopere. Yo mete men ansanm epi yo reyalize dè choz ekstraòdinè. Nou menm ann Ayiti, nou vle pou nou reyisi poukont nou. Gen de pwojè, gen de pwojè pou reyalize yo, fòk ou mete men avèk lòt moun pou yo kapab reyalize. E anpil nan sa k ap fèt atravè lemond, anpil gwo bagay k ap fèt atravè lemond, se yon moun ki gen yon ide, li devlope ide a, epi li chache lòt moun ki gen menm vizyon avèk li, oubyen ki genyen de konpetans ke l ap bezwen, enben, li mete ansanm, epi yo reyalize sa yo bezwen. Napoleon Hill di, Pou w reyisi dan lavi, fòk ou kowopere, fòk ou fè koperasyon. Si w pa kowopere, si w pa mete men ansanm, enben, pwojè sa a oubyen chemen siksè sa a, li p ap janm kapab reyalize. E nou konnen anpil peyi atravè lemond, se konsa ke yo evolye, se konsa ke yo avanse. Se plizyè moun ki mete ansanm. Si n ap pran yon egzanp, Dubai, Se pa yon sèl moun, se pa yon sèl antreprenè ki fè Dubai sa l ye jodi. Se plizyè antreprenè ki mete ansanm, ki kowopere, epi yo chita, yo jwe kat sur tab, yo di men kòman, men kòman, men kòman sa ap fèt. Se vre ke nou konnen avèk la koperasyon fòk genyen de prensip ki etabli, nou konnen sa. Pa kopere a tèt bese. Sètadi jis rete konsa ou kopere, men fòk ou mete de baliz, de bagay ki pou anpeche deriv. Koperasyon an, li pa mande pou rantre ladann tèt bese, men li mande pou chita, pou planifye, epi answit pou kapab kopere, pou gen yon plan, pou gen yon vizyon, pou gen yon plan, pou kapab avanse, ale vè lavan. Ebyen, si vous ne croyez pas en la coopération, regardez ce qui arrive à un chariot qui perd une roue. Ebyen, li di ke aucun groupe d'esprit ne peut former un cerveau collectif si un seul individu de ce groupe a un esprit négatif et répugnant. E nan liv sa a, Napoleon Hill pale anpil de sa yo rele sèvo kolektif. M kapab lye avèk sa yo rele koperasyon. Ebyen, nan sèvo kolektif sa a, se plizyè sèvo ki mete ansanm epi li fòme yon sèl. Se sa Napoleon Hill pale de sèvo kolektif, se plizyè sèvo ki mete ansanm, ebyen li fòme yon sèl. Se pou m demontre w, pou m di w ke plizyè moun mete ansanm, men n ap gade yon sèl kote. Plizyè moun mete ansanm, men nou gen yon sèl vizyon. Ebyen, se youn nan pwoblèm anpil Ayisyen, e se youn nan pwoblèm tou peyi an jeneral, se sa yo pa gen sa yo rele yon sèvo kolektif. Si n ap pran yon egzanp senp pou nou wè ke nan yon gouvèneman e ki ta sipoze prale yon sèl kote, enben, chak moun vle fè wout pa yo. Chak moun vle pou se yo menm ki parèt. Enben, se youn nan pwoblèm ayisyen ki fè ke kèlkeswa pwojè ke yo mete men ansanm, li p ap janm kapab reyalize paske yo pa gen sa yo rele yon sèvo kolektif. Ayiti gen 1327 kilomèt de kot, 34 ti il. Nou gen solèy, nou gen tè, nou gen van, nou gen lanmè, e tout ka itil. Nou se sèl peyi sou planèt la ki ka fè mango fransik. Nou nan achipèl dè Zanti, nou chita nan gèl Gòlf di Meksik. Santi bon koute chè, e se ann Ayiti ki gen pi bon fetivè. Kleren nou an pi bon ke vodka, ou pa kwè m, al goute yon ti vè. Nou s on bann Afriken ki gen foli li nan koran. N ap pèdi tan pandan kanal divan ka bay tout Karayib la kouran. Se nou k gen pi bon manje biyo, pi bon tè, pi bon kafe, pi bon kakawo, pi bon legim, pi bon diri, pi bon lalo, pi gwo lakou, pi gwo tanbou pou n katawo. Epi, pi chadonè gen pi bon rezen sou latè, sa vle di nou ka fè bon diven, divès kalite pwodui tankou lwil maskriti ka ede Ayisyen sispann pèpènen. Se nou ki bay libète, te, te, se nou menm ki enspire fyète, te. Nou gran, nou bèl, nou se bote, te. Klima nou an pi bon pase tout kote, te, te. Sou richès nou pou nou konte, te, te. Lanmou avèk fratènite, te, te. Dyaspora se pa lè pou nou, te, te, te. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Ap pale de Napoleon Hill, E n ap pwofite pou nou salye tout moun nan seksyon Lawòy, nan komin Laskawobas, k ap koute radyo sa a, espesyalman Frandy. E n ap salye tou tout moun nan vil Bèladè, moun Mirbalè, Ench, Tomond, k ap koute radyo sa a. E n ap kontinye pale de Napoleon Hill. E nou nan liv Les lois du succès ki soti, premye liv Napoleon ki soti an 1928. Li di, gen yon pati nan liv la, nan yon ekstrè nan liv la ki di konsa: Le pouvoir illimité peut être acquis par tout groupe de personnes ayant la sagesse de mettre de côté leur propre personnalité et leurs intérêts individuels immédiats pour une alliance de leur esprit dans une harmonie parfaite. E mo n ap retni an se sa yo rele harmonie parfaite. Pou m retounen sou sa yo rele sèvo kolektif lan, enben, e si gen yon sèvo kolektif, nou sot di sa talè a, se plizyè moun ki mete ansanm, epi ki fòme yon sèl alèd de vizyon yo, alèd de kote yo vle ale a, enben tout moun fikse menm kote, enben se menm jan an ki vin bay sa yo rele yon amoni pafèt. Enben amoni pafèt sa a, se sa li vin ba li yon pouvwa ilimite, e pouvwa ilimite sa a li kapab kèlkeswa gwoup de moun ki mete ansanm kapab akeri li. E pou genyen amoni pafèt sa, pou genyen sèvo kolektif sa, enben kisa w bezwen? Ou bezwen pou mete akote pwòp pèsonalite w oubyen enterè endividyèl imedya w. Pou fòme yon amoni pafèt oubyen pou fòme yon sèvo kolektif, enben enterè endividyèl la ou oblije mete l akote. Kounye a la ou pral wè sa yo rele enterè komen. Sa k fè peyi Dayiti nan eta ke li ye a, pa genyen sa yo rele yon amoni pafèt, pa genyen sa yo rele yon sèvo kolektif, e nan kèlkeswa kominote, si te genyen sa yo rele yon amoni pafèt, si tout moun te wè yon sèl kote, tout moun, tout je te fikse yon sèl kote, si tout moun te gen yon sèl vizyon, nou di, vil Bèladè, men kijan n vle l, men kòman nou vle ale, tout moun mete enterè endividyèl ou de kote, ou mete enterè pèsonèl ou de kote, enben, se si ke vil Bèladè te kapab youn nan vil, pi gwo vil nan peyi a. E ou ka menm, ou te gen dwa menm di ou pral fè de konparezon avèk dot gran vil nan Repiblik Dominikèn. Enben, toutotan nou pa genyen sa yo rele amoni pafèt sa a, toutotan nou pa genyen sa yo rele sèvo kolektif sa a, enben, nou p ap janm kapab atenn le pouvoir illimité. E nou, yo, Napoléon di l, sèvo a oubyen panse a, li genyen anpil pouvwa. Enben, pou genyen pouvwa ilimite sa a, enben, fòk ou deside mete akote pèsonalite w, fòk ou deside mete akote enterè pèsonèl imedya w, pou w kapab fòme yon sèl espri, pou w kapab fòme yon amoni pafèt. E si n ap gade l atravè lemond, tout peyi wè ki ap mache yo, enben, yo genyen sa yo rele sèvo kolektif sa a. Se vre, e malgre anpil nan peyi sa yo se de peyi kapitalis ki wè pwofi, ki wè lajan, men yo pafwa mete enterè endividyèl de kote. Yo mete enterè endividyèl imedya de kote pou yo kapab ale vè yon sèl chemen, yon sèl wout pou chanje peyi. Men toutotan nou menm ann Ayiti nou poko kapab fè sa, se si ke nou p ap janm arive chape poul nou, nou p ap janm arive chanje peyi sa. Ebyen, li menm jan tou pou kesyon pèsonèl nan yon famiy, ebyen si famiy sa pa mete de prensip pou yo chita sou prensip sa, pou ni manman ni papa ale menm kote, pou timoun yo wè ke manman a papa se chemen sa l swiv, ebyen li menm tou obligatwòman l oblije swiv chemen sa paske manman n ak papa l se chemen sa l swiv. Men si manman yon kote, papa yon kote, de moun sa yo pa gen sa yo rele amoni pafèt, se si ke timoun nan li petèt li p ap konn ki desizyon pou li pran oubyen li ka gaye nèt e li menm li fè chemen pa l. Se menm jan an e li kapab aplike nan fanmi an, se menm jan an li kapab aplike nan kominote a, e menm jan an tou li kapab aplike atravè tou le peyi. Enben, an nou gade pou nou wè si nou te kapab genyen sèvo kolektif sa a, e m sot bay talè a kisa ki te kapab anpeche ke ou reyisi, kisa ki te kapab anpeche ke ou ale vè lavan, kisa ki kapab anpeche ke nou genyen sa yo rele amoni pafèt sa a, se mete l de kote, mete enterè yo de kote, answit pou nou kapab ale vè lavan, pou nou genyen sa yo rele le pouvoir illimité. E Napoléon eseye fè yon ti konparezon avèk yon batri elektrik, ebyen li te di ke nou kapab konpare sèvo a, sèvo èt imen an, oubyen sèvo yon moun, tankou yon batri elektrik, paske li kapab epwize. Men Napoléon li menm, li te fè konparezon sa a pou l di ke sèvo èt imen an, li konparab avèk yon batri elektrik, li kapab epwize, e yon fwa ke l epwize, ebyen sa ka rann pwopriyetè li deprime e dekouraje. Menm jan lè w gen yon telefòn, ou wè li a 5 pousan, ou kòmanse deprime, ou kòmanse dekouraje, ou santi ou pa byen. E si toutfwa pa gen kouran menm, se ankò pi. Sèvo èt imen an se menm jan tou. Lè enèji ap bese, lè enèji w ap bese, se enèji k ap bese a, se tout sa ki te kapab rann ou sèvo down. Tout sa ki te kapab rann ou ou pa anvi viv ankò. Tout sa ki te kapab rann ou pa anvi avanse nan lavi. Tout se mank darjan, e si ou te gen yon bagay ou te planifye pou w fè, li pa ka fèt. Si w te gen yon bagay pou w te achte, epi ou pa ka achte l, enben, tout sa pèmèt ke sèvo a deprime, ki pèmèt ke sèvo a epwize e kapab rann ou deprime, kapab rann ou dekouraje. Enben, e Napoléon Hill di, lè w rive nan eta dafeblisman sa a, kisa w fè? Ou ale pou w wè kòman w te kapab rechaje w. E li di, li poze kesyon, li di, de quelle manière? Kijan ou kapab rechaje batri sa? Menm jan an tou, lè w gen telefòn ou, oubyen laptop ou, oubyen nenpòt lòt bagay ke w ap itilize ki kòmanse dechaje a 5 pousan, a 10 pousan, ebyen sa w fè, ou ale pou wè si w jwenn yon sous denèji pou kapab rechaje li. Ebyen Napoléon di l, se menm bagay la, lè w rive nan eta dafeblisman sa a, kisa w fè? Ou ale pou konekte, ou ale kote gen yon sous denèji pou konekte telefòn sa a, pou konekte laptop sa a, pou kapab plen denèji, pou santi ke ou anfòm. Enben, se menm jan an tou, yon èt imen, yon fwa ke w genyen de dekourajman, ou gen bagay ki fè w deprime, ki bagay ki fè w dekouraje, kisa w fè? Ou ale an kontak avèk de moun ki kapab revitalize w, ki kapab mete espri a djanm. Se pa ale kote moun ki ap plenyen ba ou menm jan avè w, men se ale kote moun ki ap preche w lespwa. Ale vè moun ki genyen plen denèji pou yo pataje avèk ou, pou w kapab santi ou revitalize, ki pou pèmèt ou griyen dan w, pou pèmèt ou kontan. Enben, se sa ki pral rechaje espri a, e moun ki ap pale tou de bagay ki pozitif. Ou santi w deprime, yon fwa ke w santi w dekouraje, ale vè yon sous denèji ki kapab revitalize w, ale vè yon moun, oubyen pran kontak avèk yon moun ki gen yon espri ki plen de vitalite, yon moun ki toujou gen de bagay pozitif ke l ap pataje avè w, yon andwa ki gen de bagay pozitif ke y ap pataje, enben ki ka pèmèt ke espri a rechaje ankò. Pou nou kontinye avèk les lois du succès de Napoleon Hill, e n ap pale de sa yo rele revitalizasyon de espri an. Men li di youn nan fason ankò ke ou kapab stimile espri a oubyen pou rechaje espri ou, se sa yo rele le contact sexuel. Enben wi, le contact sexuel se youn nan fason ki kapab stimile espri. A kondisyon pou fè l entèlijamman. Kontak seksyèl pou fè l entèlijamman nan sans ke li dwe fèt ant de moun ki genyen yon veritab afeksyon youn pou lòt, ki pèmèt ke eta ke ou te ye an, jan w te deprime an, jan w te dekouraje an, enben, sa a se youn nan fason ki kapab stimile w e ki pèmèt ke espri a rechaje. M sot bay youn talè a, se kontak avèk moun ki pozitif, moun ki kapab ede w remonte oubyen ki rechaje w, enben kontak seksyèl la tou se youn nan fason, men a kondisyon fòk ou fè l entèlijamman antre de moun, sa vle di se yon bagay ki pou fèt antre de moun ki genyen afeksyon l'un pour l'autre. Kontak seksyèl la se youn nan stimilan ki efikas pou rechaje espri w, men a kondisyon fòk ou fè l de fason entèlijan. M ap di tout moun mèsi ki t ap koute emisyon sa a. Nan mikwo a se te Fedinov Alexis epi nan teknik la nou te gen Revillard Bouton. A la prochèn, a lundi si Dieu veut. Tout sa ki ka pran men w, mennen w jouk nan desten w. Ou kapab deplase montay yo si w batay. reve reyalize. Prensip lòd, disiplin, resèt pafèt. Pa genyen ak volonte kwè m ki pa fèt. Yo tande, si w prè, si w kwè, ak tèt ou rivalize. Si w se baryè w, ou ka kle a tou. Ret sou karyè w pou w ka kreye a tou. E w ka prè a tou sakrifis kil fo an. Menm si fò w pran tan, jwe jwèt pou objektif la pou w ka prè a tou. Ou se bòs ou. J'apprends, une émission éducative, c'est tous les dimanches de 1h à 2h30 de l'après-midi, reprise tous les lundis à partir de 3h de l'après-midi.